Mwen vin montre w twa bagay k ap glow up madanm ou an, si ou menm ou ta renmen glow up. Yon mask avèk yon konprime Viternum Complex, paske mwen pa t janm te ka gwo, m pa t janm te ka pran gwosè, kounye a m gen yon ti gwosè nòmal, avèk pomad Vaseline mwen toujou pase nan vizaj mwen. Ok guys, vizaj mwen, jan n ap gade la, mwen san filtè, vizaj mwen pa fè bouton ankò. Lontan vizaj mwen te konn plen bouton. Donk, depi lè avè se mask, kèk bagay mask a, bagay sa yo, A kiyès m pral sanble? M pa gen bouton nan vizaj mwen ankò. Sof m yon ti jan wo, guys. Mwen pase, m san filtè la. San filtè, m ap pase, m ap eseye. M ap eseye. Li sipoze pran yon gan, se gen plastik yo, men li fini, aprè m foure tout zak, tout zak mwen ladan. Ah, m gentan fini. Guys, m lèd. M lèd la. M lèd. Se bagay nwè la. Pa fini di m lèd de sa. Alright? La, li gentan sèch. Lè l sèch, w ap konnen, li fè vizaj ou rèd, epi tape men w ladan, ou p ap, li p ap sal men w. La m te gentan fini, m te tou al chanje m, pou m te kapab dòmi. M sèlman retire mask la, epi mwen lave vizaj mwen, mask oubyen mask, m pa konnen kreyòl m ap pale. Epi mwen lave vizaj mwen, m ap montre nou ti tatou, ti tatou. M lave vizaj mwen pou m te kapab aplike Vaseline nan nan vizaj mwen. Tèt mwen, pa fokis sou tèt mwen paske se jodi a mwen detrise cheve m, tèt mwen te penyen, jodi a m detrise. M pa gentan lave l. La m gentan fin mete, kòman dirè la, te gen yon lòt pwodui mwen te bliye montre nou. Sa se minoxidil, ou menm ki gen bò tèt kale, nou jwenn yon solisyon avèk bò tèt kale. Ou ka mete tèlman kale, tèlman manje, m pa t ka penyen cheve m, m pa t ka fè anyen, kòmsi pou bò tèt mwen te parèt tout tan, se kouvri m te konn ap kouvri. Alright, donk, m pa gen bò tèt kale ankò. Se twa gwo choz nan, wi a, twa gwo choz ki fèt nan lavi m. Bò tèt mwen pa kale ankò. M pa chèch ankò, men ni ou menm, si w ta renmen sèvi, apèn gen yon mwa depi m ap sèvi ansanm avèk konprime sa. Yon mwa. Men gwosè m gentan ye. M ap mete yon foto pou nou, pou wè lè mwen te, pou nou wè gwosè kwis mwen, gwosè dèyè m, ansanm avèk kounye a, se pa menm bagay. Donk, m pa t janm ka gwo, m pa t janm ka pran gwosè depi lè m rantre Sendomeng, m pa konn sa k fè sa. M pa t janm te ka pran gwosè, nòmal. Donk, men ni kat bagay, m pa itilize twòp bagay. Yo pa koute m yon pakèt lajan. Se yon ti monnen, yon ti boulè monnen. M gen plim nan pa bra m, guys. Nou wè m se yon fanm ki renmen fè plim nan pa bra m. Sa di si m pa t konn fè yo, se yon, kòman, touf kraze. Ya, touf kraze ki te kapab anba bra mwen. Donk, m fè anba bra m, m fè pwèl mwen, sa fè, what? Konsa bouch mwen. Fò m bare l, fò m mete wouj. M fè plim mwen. Yo pouse rapid. Yo pouse rapid, se yon krèm m pral achte pou sa. Pou m annik pase l, floup, epi pou l sòti. Pase l, m depanse twòp lajan. M achte lajan. Kounye a la, m achte lajan twòp. M p ap refè, m p ap refè non. Vwala. Apèn y ap pouse la. Kounye a la, m mete yon ti filtè, paske m p ap kite filtè m dèyè. Menm lè m blow up cheri, m p ap kite filtè a dèyè. M ap bay, m ap manje de ti sitwon ki nan lestomak mwen yo, m ap fè bizou nou. Ok. Se sa, se pa menm vlog pou nou, paske m mete so, m mete kreyòl mwen twò lou, m ap konprann mwen, m toujou nan konprann nou kanmenm. Mwen mete non TikTok mwen, Nathy Vlog, YouTube mwen, se Nathy La Nouvelle. Mwen ap tounen sou YouTube ankò. Moun lontan, lontan, lontan ki te konn gade m nan Inèn Film Production yo, ka konnen aktris Leïka. Ok. Donk, m ap tounen sou YouTube. YouTube la tèlman difisil nan moman la, anfen. But, m ap tounen. M ap tounen. Donk, se souke, se chicken come pou mwen, konnen w te kapab bwè. Se la, ke se fè ti bizou pou nou, ti kè pou nou. Mwen, m.